Bonjou fanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? E byenveni ankò sou Purpose Coaching with Jean, kote nou jwenn ti pawòl ankourajman nou chak jou. Jodi a, mwen vle pale avèk nou sou yon sijè ki frape nou e ki difisil anpil. Men anvan ke nou kontinye, m ap di nou si ke nou ta gen yon sijè ki enpòtan pou nou, nou ka voye mesaj, nou ka fè m konnen, depi m li mesaj la, mwen wè l, m ap fè yon videyo sou sa. So, sijè ki difisil lan, se lè ke nou pèdi yon moun nou renmen. Sa a se youn nan doulè ki pi fò nan vi yon moun, ki ka fè nou santi lavi nou fini. Lè w pèdi manman w, lè w pèdi papa w, lè w pèdi frè w, eswa yon zanmi, ou santi tankou yon pati nan ou mouri tou. Se konsa nou santi nou lè nou renmen yon moun. Men m ap di w sa, lapenn pa vle di w fèb. Lapenn se yon vwayaj, se pa yon destinasyon. E chak jou w ap fè yon ti pa, menm lè l pa anpil e menm lè l difisil. Li enpòtan, pandan ke n ap fè fas avèk lapenn sa a, sonje pou nou pran swen tèt nou. Sa vle di pou pran swen tèt nou vle di pou nou manje, pou nou dòmi, pou nou kouche. Epi chèche sipò nan men moun nou fè konfyans. Sa trè trè enpòtan. E pa eseye pote chay sa pou kont nou. Pale avèk yon zanmi, pale avèk yon zanmi. E menm avèk yon sikològ, si nou ka jwenn youn pou nou pale avèk e ki ka ede nou fè fas avèk trajè sa. Anpil fwa, lè ke nou nan faz sa, anpil moun pa pran swen tèt yo, ok, men se pa paske w ap pran swen tèt ou pou panse w bliye moun nan. Ou sipoze pran swen tèt ou paske ou gen lòt moun ki depan de ou. Ou sipoze pran swen tèt ou paske ou menm pou kont ou, ou sipoze viv. Paske si ke ou pa viv, se moun ki depan de ou menm yo. Si ke ou pa viv, se tèt pa w. M ap di w sa, nou konnen ke doulè a reyèl, nou konnen ke li pa fasil e l difisil, men ou pa pou kont ou. Kontinye leve chak jou, menm lè sa difisil, paske lavi w toujou gen valè. Pa bliye, chak jou se yon kado. Lè w leve, menm si doulè a toujou la, se yon prèv. Se yon prèv ou gen yon lòt chans pou bati yon fòs, pou grandi e pou kontinye mache nan chemen lavi w. Pa kite lapenn fè w bliye valè w. Ou gen anpil moun ki bezwen w. Ou gen anpil espwa ki toujou ap tann ou. Kenbe tèt ou, paske demen ka pote w yon soufrans ou pa t atann. E m ap di nou mèsi paske nou gade videyo sa a. E si nou ta bezwen plis ankourajman, kontinye swiv, kontinye gade, kontinye pataje. N a wè yon lòt fwa. Mèsi bokou.